Wilfort Ferdinand se yon jèn gason ki leve nan katye Raboto, Gonayiv. Misye se yon nèg ki te konn fè ar masyo nan epòk konn ap antrene ti jèn. Wilfort ta pral, m ta ka di, ap ranje, alò vin kòmanse ap ranje zam pou lapolis nan komisarya Gonayiv la. E aprè, pral genyen Amyo Métayer alyas Kiben, ou sonje sa, se te yon pwòch, vrèman pwòch ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide. Lè Amyo Métayer tonbe, kounye a se te Wilfort Ferdinand alyas Ti Wil ki te nan tèt mouvman pou te kapab denonse zak asasinay sa a, akote de Butin Métayer, ansyen, alò defen, se te yon frè Amyo. Donk, men Ti Wil te nan, m ta ka di, nan tèt yon gwoup ame ki t ap fè mouvman nan vil la. E aprè, w ta pral gen Guy Philippe avèk Louis Jodel Chamblin ki t ap vin ranfòse ekip la. La yo ta pral batize mouvman an Fwon Rezistans. E mesye yo la, donk, t ap mache pran vil an vil nan peyi a jiskaske yo te jete Jean Bertrand Aristide. Donk, Wilfort te vin sirnome komisè, piske se li ki te responsab komisè, alò, dizon kesyon sekirite nan Gonayiv nan epòk la, piske tout polisye yo te abandone komisarya a. Donk, se Ti Wil sa a ki li menm, donk, te nan mouvman an, men aprè ki ta pral, m ta ka di, jwenn arestasyon l, paske li te akize kòm moun ki ta tiye yon timoun 7 an, Francesca Gabriel, sa ke l te toujou denonse, alò, demanti. E misye te vin sove nan prizon. Alò, li te nan prizon, misye fè yon bon ti tan nan prizon. Lè prizon vin kase, misye te sove, l t al Repiblik Dominikèn. Lapolis ta pral arete li nan moman l te vini sou fwontyè e avèk yon dam. Epi bon, misye ta pral retounen ankò nan prizon, men aprè, misye ta pral jwenn liberasyon l. Misye te gen kesyon gras prezidansyèl sou Martelly. Donk, Wilfort te nan vil la pezibleman, misye te vin pran vi nòmal li, ap fè biznis, etsetera. Donk, men misye se yon nèg ki blese plizyè fwa anba bal, swa pa bal polisye, bal lòt jèn gason nan katye Raboto, misye te gen konfli pou kesyon kiyès ki dwe lidè anba, gen de jèn ki te kwè ke yo te kapab pran lidèchip mouvman sou Jovenel Moïse, yo vin kòmanse ap vrèman trè ostil avèk Ti Wil, e Ti Wil kounye a te abandone katye Raboto, men li te toujou gen de trè bòn relasyon avèk mesye yo anba. Donk se Ti Wil sa a jodi a ki li menm pèdi lavi l. E jiska prezan poko gen yon sous ofisyèl, kòmsi poko gen ankenn moun ki revandike, ki di se lapolis oubyen lòt moun sivil ame. Sèl sa n ka di w se ke li te vè 3 zè nan aprè midi. Men alò Ti Wil te nan yon konfli teren, paske gen de teren nan zòn Labadi, si w konn Gonayiv byen, zòn sa twouve li tou prè Gatwo, se nan zòn pou ale nan kafou Gwo Mòn, tout zòn sa nèt se li rele Labadi. E misye te toujou di teren sa yo se de teren ki se pou paran li, pwòch paran li. E misye te gen yon gwoup lòt fanmi ki avèk li, men ou konnen misye gen yon non deja nan kesyon lit ame, kesyon zam. Sa te toujou okazyone konfli teryen. Gen moun ki viktim deja, gen moun ki mouri, gen moun ki blese pa bal. On dirè lajistis te otorize fanmi sa a pou te kapab, alò kòmkwa tè sa yo ta pou yo. E gen anpil kay tou ki kraze. Donk se ekip Ti Wil la. Men abitan yo te toujou ap fè mouvman manifestasyon pou denonse sa k ap pase, mande otorite yo pou evite ben de san sa. Malerezman, jodi a, Ti Wil te nan machin avèk yon lòt jèn gason ke mwen m poko gen idantite l. Epi donk, misye pral viktim. Men mwen menm m pa an mezi konnen èske se lapolis, èske se lòt moun ki. pwobableman ta gen teren sa yo pou yo ki fè l, piske poko gen okenn gwoup ki revandike l. Sof ke gen Jerry Bien-Aimé, yonn nan konpayèl Ti Wil, ou sonje deja, Jerry Bien-Aimé se te yonn nan moun ki te nan lit ame yo tou nan vil la. Donk misye li akize lapolis nan asasina, men mwen menm m poko vrèman genyen, lapolis poko di anyen sou sa, poko gen okenn otorite nan vil la ki yo menm ta pran pozisyon pou di ki kote asasina a donk sòti. Men Ti Wil n'est plus, donk misye deja ap glase nan mòg depi vè 4 è apremidi a. Aba Aristide! Oui, le seul policier qu'on a, il était sur par terre, on l'a brûlé, mais on a mis son corps dans un cercueil. Mister, I like to say something. Komisè, lè yo mete konnen kòman sitiyasyon an ye la. Sa li p ap janm fasil pou nèg yo rantre bò isit. Paske m ap toujou prè pou m konbat yo e. Nou la, bon, nou gen dwa pa gen mwayen pou nou ka bay tout pèp la manje, men n ap kreye dè mwayen jis pou nou ka jwenn kèk ti kote k gen manje pou nou ka distribye. Paske plis ke machin pa antre, e pèp la li aksepte soufri avè nou tou, menm jan ke n ap soufri, n ap pèdi nwit pou yo, jis pou nou ka fè yon sèl travay. Travay n ap fè a se, de tout fason, se depa Jean Bertrand Aristide. Epi pa bliye abòne ak chanèl la pou pa rate enfòmasyon nou yo.